Mwen envite tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn mwen yo tande videyo sila a, kote yon dominiken ap poze anpil kesyon, kote li envite tout frè l ak sè l dominiken yo poze prezidan Luis Abinader kesyon, ki akò li te siyen 21 me 2021 ansanm avèk Claude Joseph e Jovenel Moïse sou rivyè Masak la, kote li di Ayisyen yo pa vyole pyès akò 1929 la, yo gen tout dwa yo pou yo pran branch nan. Quiero que el presidente Luis Abinader enseñe el acuerdo que él hizo con Jovenel Moïse el 21 de mayo del 2021. Repito la fecha, que los dominicanos lo busquen, ¿eh? Con Álvarez, Claude Joseph y Jovenel Moïse. ¿Qué se hizo en ese acuerdo? ¿Qué se entregó en ese acuerdo? Porque nadie quiere decir esto. Yo no he oído ningún periodista hablando de esto. En ese acuerdo del 21, del año 21, repito, 21 de mayo del 2021. Ahí se entregó las aguas del río Masacre. Y todos estamos hablando que los haitianos han violado. No, los haitianos no han violado nada. Ustedes se lo entregaron. ¿Usted tiene eso ahí? No, no, no. Yo no lo tengo, no. Yo lo tengo, mira, y lo tengo esperando que ellos me contesten. Bueno, señores, ya ustedes escucharon al señor Percival, quien dice que la República Dominicana le cedió las aguas del río Masacre a Haití. Y para completar, hoy cuando nos despertamos, nos vamos a los periódicos y nos encontramos con la información, con la declaración que da el ex canciller Claude Joseph. Esto deja a uno, señores, que uno algunas veces hasta se frisa por las cosas que uno tiene que ver de las autoridades y de los políticos que nos están dirigiendo. Escuche bien. Claude Joseph dijo que en el 2021 el gobierno dominicano llegó a firmar una declaración conjunta en la que reconoció que los trabajos que se realizaban para la captación de agua no representaban un desvío del cauce del río Masacre. Incluso que supuestamente el Instituto Nacional de Recursos Hidráulicos, INDRHI, llegó a manifestar que una toma de agua en el curso del río Masacre no causaría daños graves al sistema agrícola en la región de Dajabón. Oiga bien, las mismas autoridades que hoy dicen que esto va a afectar a la Chè konpatriyòt mwen yo, kòm nou fenk tande kòman dominiken an t ap poze kesyon, t ap bay verite sou akò 1929 la, kote nou pa vyole ankenn dwa, nou pa vyole akò a, e anplis, ansyen prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk Claude Joseph te chita deja 21 me 2021 sou menm akò sa a kote yo te ba yo papye deja, yo te siyen ke nou kapab pran branch nan rivyè a, nan rivyè Masak menm jan avèk yo, jan ke yo menm yo gen 11 branch sou rivyè a deja. M ap voye gwo mesaj sa a pou pèp peyi Dayiti, pou nou menm antanke Ayisyen, pou tout moun Wanament. Fòk nou kòmanse avèk mesaj sa a. Nou se Nòdès, nou se Wanament, nou se Ayiti, nou p ap trayi, mouvman sa p ap kanpe, fòk nou kontinye l. Prezidan dominiken an ki se Luis Abinader kòmanse wont e l kòmanse panike paske tout cho medyatik, cho militè ou wè l pral bay nan fwontyè a, ou wè l ap pale anpil, bay presyon, yo pa ka anvayi peyi Dayiti youn, e tou yo gen nan tèt nou, nan tèt yo ke nou menm se yon pèp ki pa gen anyen Ayiti, nou pral mouri a grangou, mizè pral fin avèk nou, Ayiti pa gen anyen, ebyen se la yo twonpe yo. Se la yo pran nan cho paske nou menm pa chak ane nou apòt nou bay dominiken, dominiken fè 90 milyon dola avèk nou. nan vann nou pwodui yo lakay yo, siman, fè, tòl, tout bagay, pwodui manje yo, pwodui agrikòl yo, se ke la Dominiken pran nan cho, Abinader pran nan cho. E anplis, kote tèt li cho deja, gen yon alyans ki fèt nan peyi la Repiblik Dominikèn kont li. Li pap kapab gen eleksyon 2024 li pral patisipe a, paske 3 lòt gran pati politik yo ki anfas li a yo mete tèt ansanm. Nou gen Pati Liberasyon Dominikèn, nou gen Pati Pati Revolisyon Dominikèn, Pati Fòs Dominikèn ki mete tèt ansanm pou yo pran eleksyon an, pou yo al kwape li si yo rive nan dezyèm tou, pou yo fè yon va, pou yo pran eleksyon an, paske misye pa remèt anyen nan peyi a, tout pri pwodui yo monte. Se ke se yon prezidan ki cho l ye, anplis se yon nèg rich li ye deja, se pèp dominiken ki nan pwoblèm, viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti.